k fèt la, Brown? Cheri, sa gen cheri? M bezwen pale avè w. Kisa gen la menm? M ap chita la, ou ka vini m pale avè w? M prale non. Sa k pase? M pa gen anyen k pase m non. M gen lontan m te bezwen pale avè w, m pa t vle pou te santi sa te rete w mal. M te bezwen pale avè w. Jis m gon bagay pou m di w, m pa konn kijan w ap pran sa, m pa ta renmen w pran l mal, oke? M kwè nan ou cheri, di m sa w panse. Jisteman, m ta renmen pou nou mete yon fen nan relasyon nou. Kòman sa? Bon, ou bliye konbyen tan nou gen ansanm? Nou gen 5 an ansanm. 5 ane. 5 ane pa 5 jou. Èske gen yon bagay ki di lè yon moun gen 5 ane ansanm, yo pa ka separe? Men pa bliye cheri, nou gen anpil eksperyans ansanm. Sa eksperyans yo vle di? Di m kisa k pa ale byen nan relasyon an. Pa gen anyen k pa ale byen non, jisteman m vle mete yon fen nan relasyon an. Men. M pa konn kijan w pral pran sa m pral di w lan, men oke m pral di w, oke. Ou di m ou bezwen konnen, m pral di w. Ya, m bezwen bi an. Ok. Jisteman, m vin santi m yon jan, m gen kèk jou, m te kòmanse santi m fason sa, men m pa t ko wè fason pou m te di w li. Ki fason l ye cheri? M santi m pa renmen gason ankò, m santi m kòmanse renmen fi, m pa konn sa k fè sa. Ban m di w, m kòmanse pa konprann sa w di a la. Redi sa w di a ankò. Mwen pa renmen gason ankò, mwen renmen fi, ok. Cheri, lè m t ap pran w, m pa t konnen w te de sistèm. M te konnen se fanm ou te ye. So, m pa konnen kisa k fè w chanje. Ebyen, ou byen di w lè w t ap pran m. Men avèk kounye a e pa menm tan. Sa se yon lòt tan li ye. Lè w t ap pran m mwen te fi. Sa ka rive kounye a m pa renmen fi ankò. M pa konprann. Kòman w te fi a? Sa vle di, kisa w ye kounye a? M pa renmen gason. Sa vle di ke w pa jwenn feeling nan gason? M pa jwenn feeling nan gason. M santi m renmen fi. Ban m di w, ou konnen ke m renmen w anpil cheri. Men sa w vle m fè nan ka sa? M konn sa men m pa ka ba w manti tou non, ou pa ka di m renmen w epi ou pa ka fòse m renmen w, fòse m kenbe yon relasyon ke m pa gen okenn avantaj ladan l. Waw. Ebyen, pa gen pwoblèm, but se desizyon pa w. M ap kite w a desizyon w. M byen kontan w konprann sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m ap vin. M ap vin. E m tèlman renmen fanm sa, m pa vle l kite m. M oblije. Se solisyon sa. Manzè di m la. Sa toujou nice, te ra. Baby. Oh, m pa konprann, sa k pase w la?